Nèg yo antre lakay mwen ki se Nazè, yo pran paspò m. Yo pran paspò m, y ap chache lèt de travay mwen, yo pa jwenn li paske mwen te nan travay, kote ke jounen jodi a, bandi sa yo chwazi pou yo ta atann mwen. Men, jodi a mwen te fè yon deklarasyon lapolis, e tou bagay la an kou de jistis tou, e m gen jij de pè ki pral akonpanye m pou yo jistifye lakay mwen kote ke nèg yo te tire anviwon de 30 a 40 bal anndan lakay mwen kote ke jij de pè a ki pral akonpanye m, ki pral vizite m, yo pral wè kote ke tout bal sa yo depi nan baryè lakay mwen jiska tout anndan lakay mwen e tout nan papòt lakay mwen. Kounyela, mwen genyen Jean Pierre Yana avè m kòm youn nan viktim nan pitit fi m yo, mwen vle mèt Morin li pataje kèk ide ansanm avè w. Sa vle di, men, e ki gwoup gang k atake moun nan Pyè 6 yo la? Ki gwoup gang k atake moun yo? M salye Mèt Morin. M salye w. M salye peyi a k ap tande m nan. Anviwon ke m viktim lakay mwen, ke papa m t al travay. Papa m t al travay, m viktim lakay mwen. Moun yo, on gwoup de bandi, yo antre a zam fè, yo bat mwen a fè, yo bat mwen a bouda zam, yo bat mwen a igwaz tou. Bon, yo menm pran tout bagay pyès enpòtan papa m yo, yo vire kay la tèt anba, yo bat nou anpil, mwen menm avèk on frè m ki rele Jean Pierre Jameson. Ki laj ou, ki laj ou, Fifi, ki laj ou? 16 ans. 16 ans, yo bat ou a bout fè, yo bat ou a zam, yo bat ou a igwaz? Wi. E ki gwoup gang ki bat nou, ki antre nan Pyè 6 la la? Ki gwoup gang? Ki gwoup gang? Gwoup gang Iska yo. Se gwoup Iska k antre nan Pyè 6 ki bat ou, ki bat moun nan zòn nan, ki tire anpil nan zòn nan? Wi. Ki gen DJ Zaki, Nazè, Zago, Tòyò, Jera. Se gwoup gang sa k antre ki bat ou jodi a? Wi. Sa vle di pou kounya kò w ap fè w mal? Anviwon de 1 è di maten. Bò ki lè yo bat nou? 1 è di maten. 1 è di maten? Wi. Pou kounya nou toujou nan menm ka la oubyen nou oblije mawon? Nou lonje nou anndan komin, anndan komin Site Solèy. Ok. Ok. Ki se nan Bwouklin. Ok. Sa vle di, pou kounya nou, ou viktim, ou gen 16 an, yo bat ou a revolvè, yo bat ou a igwaz, ou di se gwoup gang Iska ki bat nou, ki fè atak sa nan Pyè 6. Wi. Ok. Mèsi. Pase m papa w. Ok, Mèt Morin. E pou kounya la, ou di m jij de pè t ale, ou fè konsta, men kòman sekirite nou ye tout popilasyon nan Pyè 6? Kòman sa ye kounya? Bon, nou, dirèkteman, nou pa sitiye nan Pyè 6 pou le moman, paske gwoup gang sa yo ki gen Iska nan tèt li, ki te tiye gran frè m, ki se Jean Pierre Franso. Paske misye te tiye gran frè m Jean Pierre Franso 24 jiyè 2013. Kounye la nou delanje nou anndan Site Solèy, nan komin Bwouklin, kote ke nou fèt, nou leve. Ou mèt pale, ou mèt pale. Wi. Kounye la nou menm, nou fè premye devwa, nou fè yon deklarasyon lapolis, e tou jij de pè tou, nou te alakon e fè de kou de jij de pè, yo di y ap akonpanye nou pou jistifye kote ke kay mwen menm avèk 5 pitit mwen, mwen ap viv anndan l, ki gen anviwon de 40 tou bal, kote depi nan baryè m, nan pòt mwen, anlè do kay mwen, tout mi anndan lakay mwen, kote gen fo bal ki fèt anndan l, se mwen menm mwen pale ansanm avèk jij de pè ki ap akonpanye m, espesyalman avèk pitit mwen ki viktim ki se Jean Pierre Loana, answit tou ki se Jean Pierre Jameson, Kounye la, m mande lajistis peyi Dayiti pou y asime reskonsablite yo, pou yo menm, yo ka ban m jistis mwen, kote ke mwen gen Nazè, ki se yon sòlda ISCA anndan pyès 6 Mòle a, kote ke paspò m nan men l, dat travay mwen nan men l, e tou, kadè bank mwen nan men l. Paske mwen konnen nèg sa se bandi yo ye, pou yo pa al fè yon bagay avèk paspò m, pou yo pa vin lage yon chay sou do m. Paske mwen menm espesyalman, mwen se yon militan apwouve anndan komin Site Solèy. Answit, kote ke mwen menm, mwen se dirijan gwoup Shalom Rara, e tou chak jou anndan komin Site Solèy, mwen gen yon òganizasyon timoun, chak jou m bay yon kantite timoun manje.